Bondye beni nou, gras Bondye nan kouvri nou, nou di Bondye mèsi ankò paske li pèmèt ke nou jwenn chans, nou jwenn privilèj ankò pou nou kapab la, pou nou retounen ansanm avèk yon leson dominikal 11 fevriye 2024. Donk, nou egzalte non Senyè a, paske li ban nou privilèj, li fè nou kado e opòtinite sa a. Donk, nou se moun ki plis privilejye lakay Bondye. Mwen felisite chak moun ki reponn kesyon an. Nou te gen yon kesyon dans l'air, kesyon 5 lan ki se, moun ki vle zanmi lemond, li vini lènmi Bondye, vrè ou fo? Donk se repons lan se te vrè, se sa? Trè byen, ke Bondye beni chak moun ki te reponn kesyon sa, n ap di w vrèman entelijan e entelijant. Ke gras Senyè a kouvri w pou tout tan. Epi pa bliye se frè w Jean Luxène ki toujou la ki ap ede w nan leson dominikal la pou kapab aprann e mye konprann e pawòl Bondye a. Ebyen san nou pa ale twò twò lwen nou pral priye pou la glwa de Dye. Senyè wa dè wa, gran Dye tou pwisan, nou di w mèsi adorab Pè Selès, mèsi pou gras ou, mèsi paske w pèmèt ke nou jwenn chans pou n ka kontinye ap pale de pawòl ou, pou n ka kontinye ap egzalte non w, ba w tout glwa, onè, lwanj ke ou menm sèl merite. Senyè Dye, nou konte sou ou, Papa, nou mande w ou va konble mwen avèk gras ou, avèk pouvwa pwisans Sentespri w la, afin ke tout sa ke nou va fè, tout sa ke nou pral di, nou va di yo selon pwovizyon ki sot lakay ou, selon sa ke ou pèmèt ke nou di. Beni chak manm e kanal YouTube sa. Beni chak moun ki renmen leson dominikal la. Beni chak moun ki toujou aprann e pataje avèk dotre moun. Donk nou mande w ke Sentespri w ka beni d'une façon spéciale. Nou priye w konsa, Senyè, o non de Jezi ki viv e ki ap renye au siècle des siècles. Amen. Donk, nou retounen ankò, n ap salye tout nouvo e ansyen frè ak sè nou yo ki renmen travay n ap fè a, ki rejwenn fanmi an, ki abòne avèk kanal sa, ki se Télé Lumière de Gloire. Donk, n ap di yo ke Bondye beni yo, nou espere ke prezans ou nan kanal sa pa pou granmesi, li pa anven, paske w ap aprann anpil e anpil bèl bagay. Donk, kontinye ede nou fè travay sa, pataje leson dominikal la avèk tout zanmi ke ou genyen. Konsa pou nou kapab pèmèt ke levanjil la rive pi lwen e pou plis nanm moun kapab beni o non de Jezi. Gen moun ki pran rezo sosyo yo, pami tout YouTube, pou sèlman tande jounal oubyen sèlman tande bagay ki p ap itil yo anyen, ki p ap ede lafwa yo grandi. Men n ap di yo, fè yon travay, ou ka fè gwo travay avèk atravè YouTube, ok. A chak fwa ou pataje yon mesaj pou yon lòt moun ka tande, yon mesaj ki edifye, ebyen, w ap fè yon travay pou wayòm Senyè a. Donk, bat pou w pa chich, menm pou levanjil, men travay fè sa. Nou menm nou pran tan pou n ka prepare, fè preparasyon yo. Men ou menm, se fason sa ke ou ka pèmèt ke levanjil la ale pi lwen, se fè yon lòt moun, yon frè, yon lòt sè jwenn leson dominikal, etid, tout sa nou voye sou kanal sa a, e Bondye p ap manke pa vide gras li sou ou an abondans. An nou kopere ansanm pou nou fè levanjil ale pi lwen. Gen moun ki chich menm pou sa, wi. A wè, gen moun ki chich menm pou sa. Li menm sèlman l ap pran tout gras, tout benediksyon, men l pa pataje avèk yon lòt moun, tandike ou p ap peye yon goud pou sa. Donk, nou espere ke fè travay sa a, ede nou fè travay la pou la glwa de Dye, e konsa w a jwenn tout benediksyon ki kache lakay Senyè a. Ebyen, nou salye nou ankò. Nou pral demare avèk leson dominikal 11 fevriye 2024. Nou. pral wè an premye pozisyon tit leson an. Ok? Tit leson an se Ministè Sentespri a nan legliz la ki nan mond lan. Ok? Ministè Sentespri a nan legliz la ki nan mond lan. Ebyen ou pral di nou konnya kòman tit leson an li di. Egzakteman, trè byen, bon travay, se super, c'est super. Donk, n ap di yo ke le Senyè kapab ba ou plis konesans. An nou wè lekti leson an. Ki kote nou jwenn lekti a nan leson sa? Nou jwenn lekti nou nan Jan 15 vèsè 26 rive nan vèsè 27. Nou jwenn yon dezyèm lekti ankò, se nan Jan 16 vèsè 4b epi 15. Ok? Ebyen, kounye a ou pral di m ki kote nou jwenn lekti leson an. Egzakteman, se sa, bon travay, se nan Jan 15, vèsè 26 rive nan vèsè 27, Jan 16, vèsè 4b epi vèsè 15. Si w vle, ou kapab kenbe yonn, men si w aprann toulede, l ap pi bon. Nenpòt kote monitè a ta poze w kesyon, w ap ede klas ou a pou l pa pèdi. Trè byen, n ap avanse. Ann wè tèks dò a, ki kote nou jwenn li e kisa l di. Nou jwenn tèks dò a, se nan Jan chapit 16, vèsè 8. Jan chapit 16, vèsè 8. Ann nou wè kisa l di. Li menm, antre parantèz, Sentespri a, lè l a vini, l a montre moun lemonn yo jan yo nan lerè, sou kesyon peche, sou kesyon sa ki dwat devan Bondye, sou kesyon jijman Bondye. Oke? Ebyen, n ap kite ti espas lib la pou ou, pou w kapab di nou ki kote nou jwenn tèks dò a e kisa l di. Egzakteman, se sa mwen konnen ou di l trè byen. Nou jwenn tèks dò a se nan Jan chapit 16 vèsè 8. Li di, Li menm, antre parantèz, Sentespri a, lè l a vini, l a montre moun lemonn yo jan yo nan lerè sou kesyon peche, sou kesyon sa ki dwat devan Bondye, sou kesyon kijan, sou kesyon jijman Bondye. Oke? Sou kesyon jijman Bondye. Dènye pati a. Ebyen, se sa, se sa, se sa. M konnen w ap fè tout efò, w ap mete tout estrateji w deyò pou kapab kenbe leson sa, kapab kenbe tèks dò a, lekti, sijè, eksetera, pou la glwa de Dye. Ebyen, nou pral kontinye avanse avèk leson an. Nou kapab obsève trè byen ke leson an li genyen sèlman 2 pwen. A, trè byen. Bon travay, mesye frè m yo. Paske lè leson an twò twò long lan, e moun yo konn pa fasil kapte yo. Men mwen ane sa a, li gen yon modifikasyon ki vrèman bon, nou felisite nou pou sa. An nou wè premye pwen leson an ki se kilès Sentespri a ye? Sa se yon kesyon. Kilès Sentespri a ye? Oke, sa se premye pwen leson an. Kilès Sentespri a ye? Oke, ebyen kounye a ou pral repete pou mwen premye pwen leson an kòman li di. Egzakteman, good job, se sa. Premye pwen leson an se. Kilès Sentespri a ye? Imedyatman nou pral wè dezyèm e dènye pwen leson an, kòman li di. Dezyèm pwen leson an di, Sentespri a ap ankouraje legliz la nan mond lan. Sentespri a ap ankouraje legliz la nan mond lan. Ebyen, kite w fè ti pratik sa a, ou pral di m kòman dezyèm pwen leson an li di. Egzakteman, se sa, good job. Sentespri a ap ankouraje legliz la nan mond lan. Bon travay, bon travay, good job, muy buen trabajo. Ebyen, ayayay, nou pral rantre nan faz enpòtan yo. Ok, nou pral fè yon ti kout lèkti nan entwodiksyon an, e apre kwa n ap pran konklizyon an, apre sa pou n kapab pran devwa yo ki se kesyon yo. Sonje n ap toujou di sa, nou pa li tout devlopman leson an, nou kite l pou monitè lan, donk nou jis fè pwen ki pi esansyèl yo ke nou konnen w ap bezwen pou ka pratike, pou kapab aprann e ede klas ou a devlope pou la glwa de Dye. An nou wè entwodiksyon. Entwodiksyon an demare konsa pou l di nou, Nan plizyè okazyon deja, Jezi te pale ak disip li yo sou pèsekisyon k ap tann yo nan mond lan. Li te eksplike yo jan lemonn va rayi yo, ok, jan lemonn va rayi yo menm jan yo te rayi l anvan. Jodi a ankò, se konsa sa ye. Epi li va kontinye konsa pou yon kretyen jouk li mouri oubyen jouk Kris va vini. Sa ki enpòtan an, se kòman kretyen an kapab kontinye fè fas ak opozisyon mond lan, se kijan kretyen an kapab pote laviktwa. Sekrè a se gen pwisans Lespri Bondye rete nan lavi nou. Nan leson nou jodi a, apre nou fin wè kilès Sentespri a ye, nou va etidye yonn nan twa aspè ministè Sentespri Bondye a nan lavi legliz la. An nou etidye ansanm. Nou kapab obsève nan entwodiksyon leson an, li genyen yon pwen ki vrèman enpòtan anpil ke yo touche ki se pèsekisyon ke nou menm kretyen nou genyen k ap tann nou nan mond lan. Depi nan tan lontan se konsa sa te toujou ye. Se sa k fè li gen yon fason devanjelizasyon oubyen yon fason dansèyman, ansenye levanjil ki pa twò kowèk. Se lè n ap di moun nan, lè l vin jwenn Kris, tout afè l pral mache byen, tout bagay pral pase byen, tout bagay pral anfòm, poutan chemen levanjil la pa konsa. Sa se yonn nan metòd ke nou pa dwe itilize pou preche levanjil. Nou dwe toujou fè moun nan santi vrè reyalite ki genyen nan levanjil la, pou moun nan pa asèpte Jezi avèk emosyon. Lè moun nan asèpte Jezi, oubyen lè moun nan tande yon mesaj nou bay konsa ki di depi l vin jwenn Jezi, tout pwoblèm li ap rezoud, li p ap janm gen pou maladi, li p ap janm sesi, li p ap janm bò isit, li p ap janm bò lòt bò. Epi moun sa vre, li pa vin asèpte Jezi paske li dwe asèpte Jezi, paske Jezi se Mèt e Sovè pèsonèl li, paske Kris te mouri pou padone peche li. Men li vini paske l ap chèche yon bagay. Li vini paske li dèyè pou l pa janm malad. Li vini paske li dèyè pou l ka toujou viv byen alèz. Poutan, se yon erè paske chemen levanjil la gen moman difisil ladan l. Chemen levanjil la gen moman ou ladan l se kòmsi w santi se yon mòn w ap moute pa do. Chemen levanjil la gen kèk moman ou rive ou santi se kòmsi tout pòt ta vle fèmen pou ou. Se kòmsi ou santi ou nan yon wout w ap mache apye, ou prale lwen. Ou bezwen yon woulib. W ap moute. Men pandan w ap moute, alelouya, pandan se monte w ap monte, glwa a Dye, epi se lè sa tout moun ki rekonèt ou yo, se desann y ap desann. Hum! Amò pran sans byen sa m di w la wi. Sepandan, lè ou vin ap desann, Tout moun ki rekonèt ou yo ki ta pou ba ou yon woulib pou ta soulaje pye w, tout moun sa yo se monte y ap monte. Sa vle di bagay la vin parèt yon jan melanje ki dwat e gòch e difisil. Si levanjil la te dous konsa depi nou vini pa t ap gen okenn pwoblèm, okenn difikilte. Labib pa t ap, Labib, gen yon bann vèsè nan Bib la ki pa t ap egziste. Èske nou konprann? Lè nou pran Sòm 34, vèsè 8, li di, Zanj Senyè a kanpe bò kote tout moun ki gen krentif pou li, e li la pou l epanye w lè w an danje. Si l di li la pou l epanye w lè w an danje, sa vle di gen moman w ap rive nan wout levanjil la, se danje ke w ap jwenn, se difikilte ke w ap jwenn. Men, lesansyèlman, genyen yon zanj ki la k ap siveye w, gen pwoteksyon, la main puissante de Letènèl, li la pou l siveye w, pou l ede w grandi, e pou l ede w avanse, pou l epanye w nan tout danje k ka parèt bò kote w, depi w rete fidèl. Donk, ou menm k ap tande leson dominikal sa a, si w se yon evanjelis, yon predikatè, yon monitè, lè n ap ansenye moun yo lapawòl, ansenye l nan fason ki dwat, ki kòrèk la. Ba yo reyalite ki gen nan levanjil la. Paske pa bliye, se pa ti pawòl dous ou pral di yon moun ki pral konvenk li nan pou l asèpte Jezi ni pou l rete nan levanjil. Men se Sentespri ki nan moun nan, se travay ke Sentespri pral ap fè nan moun nan oubyen pral fè nan moun nan. Se li menm ki pral pèmèt ke moun sa li asèpte Jezi, li rete nan levanjil. Tankou yo esplike nou yon ti istwa, n ap fè yon ti rapèl sou sa. Yo di gen yon predikatè ki t ap fè yon evanjelizasyon paske gen yon revèy ke l t al preche. Epi lè l rive lakay yon sèvant, epi l al envite sèvant lan pou l ka vini nan revèy la. Sepandan, sèvant lan di, non, m p ap ka ale. M p ap ka ale nan revèy la paske kay mwen pou kont li, m p ap ka kite kay la pou kont lan. Si mwen ta ale, donk fò m ta gen yon moun pou m ta kite nan kay la pou mwen. Epi predikatè lan, li di dam nan konsa, ou pa bezwen pè, ou mèt vini nan revèy la, Bondye ap rete la pou l ka siveye kay la pou ou. Ha, tande byen wi! Epi dam nan rive konvenk, e konvenki, li ale, li kite kay la, l ale nan tanp kote y ap fè revèy la, epi l al asiste. Men pandan predikatè lan pran mikwo li pral preche, epi dam nan ap swiv li avèk bokou datansyon. Epi l tande predikatè a ki di, Tout moun leve men nou anlè, an nou balanse men nou, paske Bondye li la ansanm avèk nou nan sal la, li la nan mitan nou la a. Epi dam nan di, Kèt, m prale lakay mwen, m ap retounen. Paske mesye a di m Bondye ap siveye kay la pou mwen. M mèt vini nan revèy la. Epi men l di konsa, Bondye la kounye a la nan mitan nou la ansanm avèk nou. Epi dam nan leve la, li fè wout li. Poukisa? Paske li pa t konprann sa predikatè lan ta di l la. Nou menm ki gen konpreyansyon, ki gen konesans nan levanjil, nou konnen Dye li toupatou. Èske w konprann? Dieu est omniprésent. Li se omnisyan. Men pou yon moun ki apèn asèpte Jezi ki pa gen konesans, lè w ap di l sa yo, sa vle di fòk nou bat pou nou ansenye levanjil la nan fason ki kòrèk, nan yon fason ki fòmèl pou la glwa de Dye. Donk, se nan rezon sa ki fè nou di w li enpòtan pou nou aprann konnen ke n ap jwenn difikilte. Chemen levanjil la pa sèlman kontantman, jwa tout tan, paske nou gen yon advèsè, nou gen yon edmi k ap pèsekite nou ki se Satan. E Labib menm ale pi lwen pou l di nou, Satan di l ap pèsekite yon vrè kretyen 101 fwa pa jou. Sa vle di depi w se yon vrè kretyen, ou se yon kretyen otantik, ou se yon kretyen ki opilan, k ap sèvi Bondye avèk krentif, avèk respè, ak tout fidelite, sensèrite, ebyen pwogram Satan gen pou ou, ajennda Satan pou ou, se pou l pèsekite w 101 fwa pa jou. M pa kwè w mal tande non. Se pa 2 jou yon semèn non, 101 fwa pa jou. E pandan 101 fwa pa jou sa, l ap pran tout fòm, l ap pran tout koulè, l ap vini sou tout fason. Paske objektif li se pou l ta devye w, pou l ta detwi w. Men se sa k fè, nou menm nou bezwen priye Bondye pou nou gen don de disèneman, pou nou ka disène vwa Bondye epi vwa Satan. Èske w konprann? Donk, sa yo trè trè enpòtan, yo ekstrèmeman enpòtan pou nou konnen. Nou espere ke entwodiksyon leson an sèlman. e gen anpil bagay ke mwen menm avè w nou ta dwe aprann. Ebyen, n ap kontinye avanse avèk leson an. Jan nou te di w lan, kounye a nou pral wè kesyon yo avèk repons. Apre sa, nou pral li konklizyon an pou ou epi pou nou kapab konkli avèk leson an. Premye kesyon nou genyen se yon kesyon vrè ou fo. Li di nou, vrè ou fo, Sentespri a se yonn nan pèsòn Trinite a. Li se Dye. Ayayay! M ap kite premye kesyon sa pou nou paske li trè fasil. Trè fasil. Ok? W ap ekri n anba leson dominikal, anba videyo a, w ap ekri n èske se vrè li ye oubyen èske se fo. Nou felisite ankò chak moun ki te kòmantè, ki te ekri nou pou di se vrè repons lan te ye. N ap kontinye avèk menm teknik sa pou w ka aprann plis, pou lespri w ka devlope. Donk, w ap kite repons lan pou nou, pou di nou èske se vrè oubyen èske se fo. An m reprann li pou ou ankò. Kesyon an se, Sentespri a se yonn nan pèsòn Trinite a. Li se Dye. Ok, si se vrè, ekri vrè. Si se fo, w a di nou se fo. Dezyèm kesyon. Bay 3 kalite Sentespri a genyen ki fè li se yon moun. Bay 3 kalite Sentespri a genyen ki fè li se yon moun. An nou gade repons lan. Repons lan se, Alelouya. Sa vle di. Kapasite pou resanti lajwa. Ok. M pran lavan, m pran lavan, m pran lavan. Ok. Li gen pwòp volonte. Pran premye repons lan, nimewo 1. Ok, nimewo 1. De pran lan pli ba, eskize mwa. Nimewo 1. Li di Sentespri a gen pwòp panse li. Ok? Sentespri a gen pwòp panse li. Li gen pwòp volonte l. Epi li gen pwòp emosyon li. Ok? An m reprann pou ou ankò. Repons lan se nimewo 1. Sentespri a gen pwòp panse li. Right? Nimewo 2, li gen pwòp volonte l. Nimewo 3, li gen pwòp emosyon li. Ok. Ann avanse. Twazyèm kesyon. Sa sa vle di Sentespri a gen pwòp emosyon li? Ok. Repons lan se, Sa vle di kapasite pou resanti lajwa, tristès e latriye. Ok. Katriyèm kesyon. Kijan nou dwe konprann konsèp mond lan? Repons lan se, yon sistèm, yon sosyete ki separe ak Bondye epi ki opoze ak Bondye. Sa se repons lan. Senkyèm kesyon. Ki de avètisman Bondye nou jwenn nan rapò ak mond lan? Premye avètisman an se, konsènan mond sa a, Bondye di legliz la, Pa pè, pa fè menm bagay ak sa moun ap fè sou latè, oubyen pa konfòme nou ak mond sa. Ok, m ap reprann pou ou ankò. Bondye di legliz la, pa fè menm bagay ak sa mond moun ap fè sou latè, oubyen pa konfòme nou ak mond sa. Dezyèm nan se Pi lwen Bondye di kretyen yo pa renmen lemond ni anyen ki soti nan lemond. Si yon moun renmen lemond, li pa gen renmen pou Papa a nan kè li. Ok? N ap avanse. Sizyèm kesyon. Pou ki twa rezon lemonn rayi kretyen yo daprè leson an? An nou ale pou nou wè repons lan se, lemonn rayi kretyen yo paske, premye repons lan se, yo idantifye yo ak Kris ke li te rayi e touye. Nimewo 2 oubyen peti b, yo pa pou mond lan. Ok? Paske yo pa pou mond lan. Twazyèm nan ki se peti c, mond lan espirityèlman inyoran e avèg. Mond lan espirityèlman inyoran epi avèg. Ok? Setyèm e dènye kesyon. Bay de enfòmasyon nan rapò ak travay ankourajman Sentespri a fè. Repons lan se, Dabò, li ankouraje kretyen an atravè pawòl Bondye a. Ok? Dabò, li ankouraje kretyen an atravè pawòl Bondye a. Ebyen, nou kwè se la nou fini avèk pati kesyon yo. Mwen espere ke w ap aprann yo epi w ap toujou bat pou kenbe yo nan lespri w. Ebyen, nou pral wè konklizyon leson an kote nou pral tèmine ki di nou, Legliz la te pran nesans ak vini Sentespri a jou latè jou Pannkot la. Prezans li nan legliz la se fòs ankourajman legliz la, gid ak konsolasyon kwayan yo. Tankou yon moun k ap viv nan nou, annou chache gen bon relasyon ak Lespri Bondye a, kite Sentespri sa a ankouraje nou nan tan difisil nou yo. Mon frè ak sè mwen yo, inik moun ki ka ankouraje w e ede w nan moman difisil, nan tan difisil, nan moman eprèv, kalamite, nan moman tanpèt, se Sentespri. Sentespri, l ap toujou la pou ankouraje nou, pou ban nou fòs, pou gide nou. Lè nou santi nou pa kapab, lè nou santi nou ta vle dekouraje, li gen yon slogan an espanyòl ki di, e se tiró la toalla. Sa vle di moun nan voye sèvyèt la jete. Alò se yon slogan li ye. Jis pou yo montre w ke moun nan li lage sa, li bay sa vag. Men nou vle di ou menm k ap tande leson dominikal sa e pa bay vag. Kenbe la o debi de tout sa ki ka vini sou chemen w. Malgre difikilte ke w ka rankontre, malgre obstak, malgre moun ou te fè konfyans, se yo k leve kontre ou menm. Moun ou lonje men ba yo, se yo menm ki leve kontre ou menm. Moun ou te konn kanpe pou yo, se yo menm ki ap bat pou yo detwi w. Men n ap di yo, malgre tout bagay sa yo, rete fèm, rete solid, rete sensè lakay Bondye, rete fidèl, sèvi Bondye nan tout entegralite, sèvi Bondye san enkyete, sèvi Bondye san gade dèyè. Toujou bat pou fè kè w kontan, toujou bat pou kè w gen lajwa, toujou bat pou gen yon souri sou lèv ou. Wè, pa gen bagay ki fè pwoblèm kouri konsa. Se lè pandan w nan mitan pwoblèm nan epi w ap ri, w ap chante yon kantik, w ap leve men w anlè, w ap egzalte, w ap adore Bondye. Alelouya! Oh, gloire à Dieu! Kantik yo gen anpil bagay nan yo. Leve men anlè gen anpil bagay nan li. Adore Bondye gen anpil bagay nan li. Donk, frè m, sè m yo, mwen vle di nou, an nou rete lakay Bondye, an nou sèvi Bondye ak tout nou menm, ak tout entegralite. Ke Senyè a kapab beni w, ke gras Bondye kapab kouvri w pou tout tan. Pa bliye nou di w, Nou gen yon ministè ki se ministè apostolik transfòme moun pou Jezi. Nou gen yon misyon pou n kapab ede moun transfòme vi yo. Donk, ou menm ki ta renmen patisipe nan ministè sa, ou kapab ekri m nan 809 966 65 13. N ap fè anpil fòmasyon ansanm avè w sou evanjelizasyon, sou plizyè lòt tip de fòmasyon. Pami yo, nou gen yon fòmasyon ki baze sou pou nouvo konvèti, sa vle di ou kapab kreye frè moman pou kapab ansenye frè avèk sè ki se nouvo lakay Bondye pou ka fè yon travay pou Lesenyè. Donk, si w ta enterese, jwenn ansanm avèk mwen, e nan nimewo ke n kite a, epi dokiman yo, n ap ka fè w jwenn yo pa imèl, moun ki pa pre nou. Donk, pou w ka travay pou Bondye. Nou espere ke Senyè a p ap manke pa beni w, Sentespri p ap manke pa kache lavi w, ke Sentespri Bondye krache nan lespri w, krache nan lavi w, e ke epe syèl la antoure w, ke dife syèl la rann ou envizib lè w ap mache, lè w ap dòmi, lè w ap travay, pou ènmi an pa wè w, pou ènmi an pase lwen w, pou l pase se bougonnen l ap bougonnen, men l p ap ka fè w anyen, l p ap ka griyen grif li sou ou paske ou deja blende, ou deja yon moun ki kache anba pwoteksyon Senyè a. Donk, frè m ak sè m yo, n ap di yo ke gras Senyè a beni w ankò, soyez richement bénis au nom de Jésus de Nazareth. Ministè Apostolik Transfòme Moun pou Jezi ouvri pòt li byen laj nan tout kwen mond lan, nan fòmasyon pou predikatè ak lidè nou yo, konstwi nouvèl legliz ak repare fwaye yo. Fwaye yo. Si w ta renmen manb ministè sa a, ou kapab rele m nan 809 966 65 13. Ke le Senyè beni w, soyez richement bénis au nom de Jésus.